Ou p ap rate yon jou pou w pa vin la. Yo di w y ap bay sinistre. Manman! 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 Hein? Suzy? Men mesye la. Sa gen? Ki mesye sa a? Mesye m konn tande ap rele Bobo a. Oh, Suzly, se jan d'edikasyon sa m ba ou. Vin, vin kanpe la pou pale avè mwen. Kisa w fè la a? M ap fè yon bagay anndan w rele m byen fò. M panse se yon bagay ou genyen wi. Wi, kanpe pale avè mwen, m pa konprann ou. Èske e konsa m ba ou? Èske se konsa? M pa konprann ou, ale. Men, ban mwen, e sa sèlman m ap fè. Wi cheri, m ap vini. Cheri, kòman w ye? M anfòm, kòman w ye? Epi w ap vini ou pa rele mwen? M rele w. M rele w, m ekri w, m pa jwenn ou. M pa wè mesaj la non. Sa telefòn ou genyen? Li pa gen anyen. Telefòn mwen la wi, sèlman m pa t nan telefòn nan, m t ap fè yon bagay nan chanm nan. Cheri. Sa w gen boo? M rive la m jwenn ti pita ap etidye, m byen kontan. E wè m jwenn pòt la ouvri, m pa menm frape. M ap felisite li paske l ap travay, li renmen lekòl. Met la, m pa konprann ti pit la ditou, Emma. Ou pa pale avè l? Cheri, ou konnen, bon, m pale avè li, ou konn se timoun, l ap gen dimal pou l konprann toudenkou, ou konprann, l ap gen dimal pou l asepte, pa bliye ke li fè anpil tan. Li pa jwenn moun ap antre la e mwen avè li. Tout sa se ti jalouzi timoun. Papa l mouri bonè, li pa gen lanmou patènèl, m ap pote tout pou li, m vle l zanmi m, m vle l alèz avè m. Oh! Bon, li pa. Ti pit la gade m nan ton, waw! Sa deranje m. Emma, ou panse ti pit sa ap janm alèz avè m? La, ofiramezi, ofiramezi, l ap konprann, l ap konprann. Cheri, se yon ta de bagay pou nou pran depi trè bonè. Renmen w se youn, viv avè w ak pitit lan se yon lòt. Kòman nou pral konsidere konpòteman l? Men cheri, se nou menm ki pou mete l nan yon anbyans wi, ou konprann? Tann mwen, te m di w yon bagay bon. Ou imajine w ke w fè tout tan sa a, ke li pa janm jwenn yon moun ki anfas li. Se ke ou vin parèt tankou yon advèsè pou li. Paske l ap plenyen ke m pa ba l lanmou, m pa ba l atansyon. Ou konprann sa m di w? Di w an ke m genyen w nan vi mwen. E li wè vire tounen ke w ap vini, li gentan konnen ke w ap vin retire lanmou ke m gen pou li an e ki pa sa ditou. Èske w mal viv avè l? Non cheri, ou viv mal avèk pitit mwen. Alò, fòk ou jwe de sòt ke lè m vin la, pou l pa santi ke m se yon sib pou li. M pa vin deranje anyen. Mwen konprann sa w di an, men l ap toujou. Fòk nou karese lespri l, fòk nou chèche yon kote pou nou mete l nan yon anbyans pou l santi li alèz. Oh, li konnen m pa papa l, men lè m vin la, ou konprann? Sa m ap oblije fè, paske m pale avè li, m pral pale a Angela, epi li gen de twa zanmi ankò k toujou ap rele l sou telefòn mwen. M ap pale ak timoun sa yo, omwen petèt si timoun yo pale avè li, omwen. Lè m di Suze m te lekòl. Li mande w si te lekòl? Suze gade m, kòmsi, bon, li menm mande m si sèlman yo te mete m nan filo epi m fè yon sèl ane lekòl. Bon, eskize cheri, ou konprann, pa fè atansyon a sa li di w. Alò, m pa di w sa pou al fè l anyen oubyen di l anyen non, ou konprann? Wi, m konprann sa w di a. Paske si pa kont w al aji kont sa m di, w al aji avè l Non, m pa pral aji, bon, m ap anpire lè choz. L ap pi grav. Wi, m ap anpire lè choz. Fòk ou kontwole sa paske pa joure l, pa pale avè l lèd paske m sot di ou men kisa l fè. Si w al fè sa yo, li pral fè plis dega nan lespri l. Pa joure l, pa kale l. Ok? Paske nenpòt sa w al kale l wi, nan pral kale l anpil wi cheri. Oh non non. Nenpòt sa w al fè kont sa m di w la, li pral fè plis dega. L ap fache plis. Okontrè, se karese pou nou karese l jis pou l vin admèt avèk relasyon an. Si se pa sa, nou p ap ka viv, li p ap aksepte nou non. Ou konprann sa? Gad kijan w bon moun, gad kijan w ap eseye aranje sitiyasyon an, e petèt e timoun li l pa ka konprann sa. Bon, se nou ki pou jwe. Epi m ta vle w, se ou k ta pou papa. ki ranplase papa pitit la. Alò, m t ap kontan pou se mwen menm ki vin ede w mete Suze deyò. Paske depi aprè w fin di m papa l te mouri, li te tou piti, bon, m santi ke li manke yon bagay. Li manke l vrèman. Mwen menm m t ap vini, m ap pote apwobasyon pa m anndan relasyon nou, bon, pou fwaye a kab mache, pou Suze avèk nou, pou l santi ke l konble de tou. Bon, bon, nou pa konn kisa nou pral fè. Ok. Men cheri, jodi a, w ap toujou la, w ap ede mwen avèk sa. Jan w wè m di w la, m pral pale avèk timoun yo, m ap pale avèk Angela pou sa fèt. Ou konprann, paske ou di m li gade w de la tête aux pieds, li mande w si w te lekòl. Bon. M pa di l anyen, paske m se yon timoun. Sa ka rive nan ton li fè l la, mwen m al panse yon lòt fason, alò l pa gen anyen ladan l, ou konprann? Men nou menm, kòm nou gen plis konprann pase l, n ap jwe pou sa ka chanje la. Ok cheri mwen. Aprè sa? Anfòm. M te anvi wè w. Mwen tou, m te anvi wè w tou. M toujou deyò, m ap pale de fi m renmen an. Men anpil fwa lè m vin lakay la, m deranje, m deranje. M deranje. Men fòk nou jere sa. N ap jere. Fò n jere sa. Men cheri èske w ap èske w ap kenbe avè mwen? Èske w ap fè wout la avè mwen, avè l tou? Cheri, sonje m te di w, lè m te vini an, men delivrans ou an. Se pa sa m te di w? Wi, bon, ou toujou di m li men. Wi. Kòm Suzlie ap fè defo kounye an, pale lèd, reyaji mal. M pa vle pou rive nan yon wout pou bouke avè l. N ap jere sa. N ap jere l. Avèk mwen, n ap fè tout bagay. Se pitit ou l ye, w ap pale avè l, l ap tande w. Ok? E m trè renmen l. E m vle fè l santi ke depi l ansanm avè m, li p ap manke anyen. M ap konble l pou l santi ke l gen papa. M vle tout sa yo. Sa fè m plezi wi jan w pale a. E jan w reyaji an menm tan. Mwen vle ou byen. Paske m te di w. Mwen te di w mwen vin jwenn ou, m ap pote lajwa pou ou. M te di w sa. E m ap fè tout sa m kapab pou m pwouve w sa. M kontan. Sa fè m plezi anpil wi. Mèsi cheri. Bon kote w te ye dat sa? Kounye a w vin antre nan vi m. Tout bagay yo fèt nan lè yo. Fò n pa twò prese. Ou konprann? Men cheri m pral fè yon bagay anndan wi, m te di w sa deja. Wi, ou te okipe. Ebyen m pral ede w. Lè w vini ankò. Ebyen n ale, m pral ede w. Ebyen ok cheri. Dakò chouchou. Bouke. Bagay yo anpil men. Pa gen yon lè monte mòn sa pou pa di nou menm. Monchè. Mòn nan fòkè men. Oh! Ti mòn sa pou m ap monte m bouke men. Mwen men nèg pa abitye monchè wi. Sa k fè di konsa menn? Sa w panse n ap kontinye menn? Monchè, ale pou n ale menn. Sa w panse si n al kanpe la menn? L ap bon wi menn. Men n al non papa. Swaf dlo menn. N ale n ale n ale. Woy. Bagay. Pa blag non menn. Mòn sa pou m ap monte pou m sou konsa menn. Bagay la rèd menn. Ouh, senti m gentan fè m mal wi menn. Ban m di w menn. Konsènan sa n ap pale talè a menn. Ya menn. Konnen patnè m ou ye menn. M pa ka pa di w sa menn. E m swete w konprann sa m ap di w la menn. M konnen w se yon nèg menn, ou renmen pale menn. M konnen bouch ou cho anpil wi. Yo menn, kijan bouch mwen cho a menn? Ya bouch ou cho menn, ou renmen pale menn. Ah monchè menn, se pa paske m zanmi w pou w oblije ap di m yon bagay konsa menn. Men paske ou zanmi m ki fè m di w sa. Ah monchè, paske w pa gen respè mwen menn, si w te gen respè mwen ou pa t ap di bouch cho menn. E pa pa gen respè, ban m di w menn. E zanmi m ou ye, fò m onèt avè w. Men se pa paske m zanmi w pou w oblije ap di m djòl cho menn. Ok, kalme w, kalme w. Ban m di w sa menn. M konnen djòl ou pale anpil. Sèlman, nan plede mache al kay Ema mèt la. Piga w al mete Ema nan kont avèk Boaz non menn. Shit. Tal, konbyen pawòl m pale sou w deja k fè w konnen djòl mwen cho? Sa di la, w gen dwa pa pale sou mwen, zanmi m wi, men w konnen djòl ou pale menn. Monchè menn. Konnen djòl ou ale ale anpil menn. Yo, Men fò w konnen, man, se pa paske m zanmi w pou w oblije ap di m nenpòt bagay a bouch ou, man. E si e vre, mèt la, fò m di w sa. Djòl ou pale, man, djòl ou cho. Depi w jwenn yon ti kòb la, mèt la, m konn kiyès ou ye, mèt la, ou gentan depale. M ap di w sa, man. Yo, ou konnen, papa, si m pa t gen respè pou ou, man, m t ap di w sa Kasawòl te di bèf la, man. A, sa m t ap fè pou w sa? Fò mèt la, verite a m ap ba ou l jan l ye a. M konnen djòl ou pale anpil, djòl ou cho. Talè, si m poze w yon kesyon, w ap ka reponn mwen? Poze m li non, frè. Konbyen moun m rele m bay tripotay sou? A, ou pa bay sou renmen pawòl w ap pale nan lari a, monchè. A, ou pa bezwen nye l, monchè. E zanmi w mwen ye, ou konnen m p ap fè manti sou w. Pawòl yo pale, menn. Djòl ou pale anpil, mèt la, djòl ou cho. Kijan pawòl yo pale a? Esplike m, baz. Tande, ban m di w, menn. Ou wè nan vi sa, menn. Li mèt te manman w, li mèt te papa w. Mèt la. Ou wè, ou pa rantre nan relasyon moun. Ban m di w, mèt. Li mèt te yon sè w ki gen yon nèg. Li mèt te yon frè w ki gen yon fi, mèt la. Ou pa pale nan bagay konsa. Ou wè w al pale ladan l? Kou fi a antann avèk nèg la, l ap fè w wont devan nèg la, mèt la. Li mèt te fanmi w. Konprann sa m di w la? Wi, m konprann. Jiskaprezan m pa foure bouch mwen nan pawòl moun. Tande, menn. Fò w konprann sa m di w la. E zanmi m ou ye, m konnen w pale. M konnen djòl la cho. Ou pa bezwen nye l, ou pale, mèt la. M konnen w jouda anpil. Depi w jwenn yon ti kòb la, mèt la, ou tonbe depale. Bon, jiskaprezan, mwen m pa konn kiyès ki pral wont paske m pa abitye mwen, m pa abitye pale sou moun. Ou pa abitye pale sou moun? Non. Ban m di w. Panse si w al foure bouch ou nan relasyon Ema avèk Bowaz, menm ke yo ta nan kont, kite yo fin byen la pou wè se pa ou menm k ap wont. Y ap fè w wont, mèt la. Ou panse lè Ema gen bay Bowaz yon bon karès la, li p ap depale? Te ka l ap di men sa Carlos te vin di, men sa Carlos te vin di. De menm pou Ema tou wi. Lè Bowaz pase men nan tèt li la, l ap depale ba li wi. L ap di e ou menm ki te vin di l tèl bagay, tèl bagay wi. Lè sa a, ou p ap wont? Men m devan Bondye baz. Bagay konsa pa konsène m mwen menm. Bagay relasyon moun pa pou mwen frè m. Mwen m pa konnen bagay kit Bowaz, Ema, bagay mwen m pa konnen. Sèlman Bowaz konn toujou di m Ema pa gen moun ansanm avè l paske ti pitit li a toujou al lekòl. M oblije pase m al ede l pou l ka jere estrès li. Apre sa, kisa m pral di Ema ankò? M pa konn di Ema anyen menm devan Bondye. Men Bondye la kòm temwen. Patizan m ap di w, premyèman, pa site non Bondye nan bagay ou frè m. Pase m konnen w se yon nèg ki pale anpil, djòl ou pale, pa site non Bondye nan afè w. E dezyèmman, w al kay Ema twò souvan. W al kay Ema twò souvan mèt la. Ou souvan, ou poko janm pale de Bowaz avèk Ema? Mwen menm? Yo, wè, pa fè m fè sèman. Wè m, wè m pa sou san wi, wè si w fè m sèmante l p ap bon. M di w non, m pa konn pale bagay konsa, pa, pa, pa bay mwen. Ok, ann kite sa mèt la. Gade m nan je. Ban m di w ti pawòl. Jan m konnen w visye, ou poko janm manje kay Ema? Oh! Lè m al lakay li, m ap ba l blag. L ap ban m manje, se konsa bagay la ye. Konsa bagay la ye? Nen sa lòt, m ap ban mwen, m ap ba li, kon a bagay la ye. Men sèlman m pa pral depase limit pou m al di Ema, men sa yo pou Boaz ye, men sa l pa ye. Mwen, sa yo pa konsène m mwen menm. M pa, m pa gen. Konn sa m renmen avè w la? Je w chèch anpil. Oh, jiskaprezan l pa fè dlo non. Yo man, sa w fè m la? Pou dat ou fè m chita atè bò lari a la ou pa janm vini? Wi. A monchè pa fè rapid, fè rapid, fè rapid kote w ye la? Ok, fè vit, fè vit papa, vini, vini, fè rapid. Oh. Wè si wal pale nan afè Boaz menn. Yo Boaz ap fè bwa pou ou papa. Kòman nèg la pral fè bwa mwen? Timoun nèg la m ye menn. Esa m pap ka fè anyen pou ou papa. M pap ka fè anyen pou ou. Wap pale nan afèl? Nan pede mache kay Emma sa, Emma ap baw manje, e m konnen ou menm depi ou jwenn manje ou tonbe depale. Oh, jiskaprezan baz, lè w wè vant mwen pa gen anyen ladan baz, m prèt pou tonbe wi. Mph, m konnen sa. Ou vann konsyans ou pou manje. Non. Ou depase lè bòn la baz. Jenn gason yo papa. Non. Ou wè la wap mal pale. Kòman map mal pale la? Lè m al kay Emma baz, se blag m al ba li frè m. Al dè manje wap bay bay. Ebyen oh. Ou menm sa, depi lè w konn bèt konsa? Lè n t ap moute mòn sa la, si m pa t manje, ou pa panse m t ap tonbe anba? Ou t ap ka moute l si w pa t manje l? Sa w ye, fanm ou ye? Jiskaprezan ou wè plis stil mwen deyò menn. Non mèt la, e fanm ki tripotay mèt la, e gason mèt la. Konbyen tripotay m fè sou ou? M di w sa ankò bro, l ap fè bra pou ou, si w al pale nan afè l menn. Ou wè nèg la deja se enterè l l ap defann. Mwen menm se zanmi Boaz m ye, ni menm ou tou. Nou pa pral trèt nèg la non papa. Oh! N ap pale a nèg la, n ap pale avè l pou n di l sa l ap fè w pa bon, nou pa pral trèt li non frè m. Non, mwen menm baz, m p ap trèt Boaz. Wè mwen menm, olye m ta trèt Boaz, m ta prefere met jenou m tè. Mwen menm, mwen menm ki tout moun sa, menm devan Bondye baz. Ke, wè m sèmante la, kisa w vle m fè? Ou pa se zòtèy ou? Peze zòtèy men, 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 men m atè a. Bon anndan tenis. Anndan tenis. Ban m di w mèt la, ban m di w. M abitye avè w. E big patnè m ou ye. M fè karyè avè w. Nou fè street ansanm. Nou fè plezi ansanm. Men sa wap banm nan la e teyat wap fè. M konn kiyès ou ye ou met met jenou tè. E patnè w ye mèt la, e patnè w ye, ou patnè rete w patnè. Men m konn kiyès ou ye mèt, ou pa men ap fè wap fè teyat sa ou met jenou tè. Enben mwen menm frè m jiskaprezan m di w sa baz. Lè m al kay ma frè m si gen kouran m al gad tele. Oswa lè wè m fin ap gad tele, depi manje a prè m gen dwa al di w pap manje. Dèfwa m konn sou stil tou m konn sa. Wap fè kapris, wap fè kapris. Ebyen, fò m fè kapris menn, paske m konnen se yon bon moun li ye, l ap ban m yon bagay. Ou tou grangou, wap fè kapris. An pasan, ban m di w sa mèt la, pou n fini. Boaz, se zanmi nou li ye. Se pa rapò a Boaz ki fè nou rekonèt Ema. Èske w te konn Ema anvan sa? Non, m pa t konnen l. Ou te konn kòz avè l? O, mwen menm? Mwen menm m te konn wè moun konsa. Se pa rapò a Boaz ki fè nou konn Ema. Sa vle di nou pa pral vann konsyans nou ni pou manje, ni pou lajan. O wi, alèz, alèz. Wè la wap, wè atò wap pale, atò nan sans mwen monchè. Ki bò? Je w chèch anpil. Atò wap pale, sa m tap fè depi talè a. Ban m di w yon bagay, ou pat konnen. E lè, wè lè, lè Boaz tap pale de Ema, wè m pat di anyen. Wè Ema, m te konn wè Ema deja. Ok? M te konn kwaze Ema nan legliz, chak tan m pral legliz, m toujou wè Ema. Men m pat janm konn pale avè l. Ok? Se pa rapò a Boaz ki fè m pale a Ema. Wè nou vin alèz konsa. Men m pap janm bliye sa. Se Boaz ki fè m pale a Ema. Sa vle di se Boaz ki zanmi m. M pale avèk Ema paske Ema se mennaj li. Si gon bagay mal ki pase, m pral rele Boaz. M ap di Boaz sa w fè a pa bon, pa aji konsa. De menm tou, si m wè Ema fè yon bagay ki pa bon, m ka pale ak Ema, m di sa w fè a pa bon. Men m pap janm al rele Boaz pou m al di men sa Ema ap fè, ni rele Ema pou m di l men sa Boaz ap fè. Ann! Sa k genyen? Oh! Lage m! Kòman fè tonton w ap pase sou mwen ou pa ka salye m? Kiyès ki ba w edikasyon sa a? Menm lè m konn manman w lan se yon frekan l ye, m konnen matant ou an trè soumoun. Men m pa kwè yo t ap ba w mòd edikasyon sa yo pou w ap pase sou mwen ou pa ka salye m. E pa tonton m ye? Fanmi m ki nan eta sa a? Kiyès ki ba w edikasyon sa a? Manman w frekan se vre. Matant ou trè deraye. Men m pa kwè yo t ap ba w mòd edikasyon sa a. Bon w ap bat manman m epi w bezwen pou m bon zanmi w, pou w bezwen pou m salye w lè m wè w nan lari? Humm! Ou serye? M ap bat manman w. Bon w bat manman m epi w ap di sa a? Manman w di w m bat li? Tande nyès. Fanmi an, m ta toujou reve wè byen pou fanmi an. M panse w ap konprann mwen wi. Mwen pa gen pwoblèm a manman w, m pa gen pwoblèm a pyès moun. M ap fè an sòt ke pou nou gen respè nan zye tout moun. Èske nou pa wè jan vwazinaj yo ap mal regade nou? Èske ou pa wè nan ki eta nou ye? Kòmsi pou m ta wè nou nan sitiyasyon sa a epi pou mwen menm pou m ta dakò n ap oryante tèt nou nan lanfè pi rèd? E bat manman w di w m bat li? M ap pale manman w pou byen l manman w di w m bat li? M ta toujou reve wè byen pou fanmi an. Èske w pa santi nan eta nou ye a la a, èske w pa santi l pa favorab? Èske w pa wè kòmsi jan vwazinaj ap mal regade nou, nou pa wè jan sosyete ap pale nou mal? Kòmsi pou m ta wè nou jan nou ye a la, jan n ap oryante tèt nou an la, kòmsi mwen menm pou m pa ta kanpe ansanm avè nou pou m pa, pou m evite nou nan lanfè a? Manman w di w m bat li. Kounye a la, lè w ap konbat, w ap eseye pale avèk moun yo pou yo ta fè bagay ki bon nan je moun. A di e konsa, e konsa kòmsi nou tout lan la nou moute sou do m. Konsa m pa bon pou nou. Ou te janm bon? Ou pa t janm bon pou nou non. Ou pa t janm bon pou nou. Dayè ou pa wè se Jenny ki tout mwen? Jenny ki abiye m, li k ban m sandal, kilòt mwen se li. Ou p ap janm bon pou mwen menm. Ou p ap janm bon pou mwen. Met sa nan kràn ou tande, met sa nan kràn ou, ou p ap janm bon pou mwen. Ou fin bat manman m epi w ap vin di w pa bat manman m. Kòm. M te wè kisa w t ap soti wi. M te wè kisa w t ap soti. Kisa w wè m ap soti? Jenny k bon pou ou? Yes, se Jenny k bon pou mwen. Gade figi w non. Ti pa bon. Ou pran zago Jenny. Men m la pou m wè nou. Ebyen ok, ou gen pou wè nou. An ou piti konsa, ou piti konsa. Sa pa gade w, m te mèt te pran zago Jenny pa mele w nan sa tande, pa mele w nan sa. Dayè mwen menm m pa konnen w kòm tonton m. Ou piti konsa, ou wè kiyès pou swiv, Jenny ou wè pou swiv. Fanmi sa pa gen sove pou li non. Tankou la, pa egzanp ou gen yon madanm la, m kwaze l ap sot nan otèl a yon nèg, m al di w sa. Sa pa bon mèt la. Dezyèm pou fi a tou, ou ka kwaze fi a ap sot nan otèl a yon nèg. Bon, sa k pou di w se pa nan otèl la fi a ap travay? Sa k pou di se pa nan otèl la nèg la ap travay? Ou ka kwaze de moun ap sot nan otèl, poutan e pa anyen yo sot fè. Ok, ka gen de kòlèg k ap travay menm kote, epitou yo jis sòti ansanm. Ok? Lè moun nan fè sa, mèt la, sa ka koze separasyon moun yo wi. Ok? Lè de, lè moun aji konsa. Ka gen de moun ap sot yon kote poutan yo pa, yo pa sot fè anyen. Ban m di w, gen de nèg, e pa konnen yo pa konnen madanm yo nan voksal non menn. Yo konnen, men yo chwazi viv avè l konsa. Men ou menm ki wè fi sa nan otèl la, w al rele nèg la ou di sa. Sa ka koz yo separe wi. Nèg la ka wont e ka pran nèg la mèt la, li wè afè l pran lari. Epi tou li separe avèk fi a wi. Men poutan li te byen konnen. Poutan li t ap viv avè l konsa paske l renmen l. Men kounye a ou menm ki vin wè sa, bouch ou pa ka fè w al di sa, sa koz yo separe. De menm pou fi a tou, fi a te ka konnen mari l ap fè bagay ki pa l. Men l pa di anyen. Ou menm w al fouye bouch ou mèt la, kounye a koze vin pran lari moun yo separe. M ap di w sa mèt la. Si w pako pale Emma de Boaz, pa fè sa. Paske m konnen bouch ou pale anpil mèt. Monchè, frè m byen kontan w tou di m sa. Depi jodi a m tou di w sa tou, bagay Emma, Boaz mwen m menn sa, m koud li frè m. Ti konsèy m ap ba ou. Emma se madan Boaz. Boaz se zanmi nou. Pa rapò a Boaz ki fè nou pale a Emma. Nou pa pral trèt Boaz pou oken anyen, anyen, anyen nou pa pral trèt Boaz mèt la. O wi, wi. Ou wè la, m pa gen pwoblèm baz. Afè trèt Boaz, m pa ladann mwen menm. Nou pap fè sa non frè m. Non. E si m di w menm, si w ta pèdi je kwazandye w, w al fè sa, Boaz ap fè bra pou ou. A monchè. Byen ke m pap ede l bat ou lè sa, men m pap ka fè anyen pou ou. Oke? Men pa gen pwoblèm papa. Pa gen pwoblèm? A monchè man. Enben oke papa. Pa gen pwoblèm. Enben ann tou ale non frè. A monchè ou mèt ale monchè. Ann ale monchè, pa ansanm nou te ye menn. A, ou deja fin vekse m la deja menn ou vle pou m pran wout la. A e pa vekse monchè, m ap pale w pou w mèt la, m ap prezève lavi w w ap di vekse menn. Mèt ale monchè, mèt ale. M ale? Mèt ale menn. Oke frè. Salon, asou sa m te di w. Monchè mèt ale monchè. Moun ki nèg ou ye? Grangou. Misye deja kenbe m la li sakaje bil mwen ansanm avèk pawòl ki pa menm gen sans menm menn kounya la epi kounya l vle m pran wout la avèl mwen menm misye pa gen respè pou moun non an jwèt se li misye. Misye ah Yon Emma k konn fè manje chak lè m al lakay li gade nan veso lap retire manje ban mwen son bagay apa menn pil ti vyann se pa pale menm monchè kounya la pou nèg ap dim si Emma bezwen pawòl pou m pa ba li enben misye ayan enhen. Anben, m pral mouri grangou, lè m grangou kounya la, m pral tcheke w, kounya la ou pral di, ou pral ap vin peye mizè avè m. M pa gen anyen nan vant chen la non. E konsa yo ye, lè w tcheke, fè vwa l, frè, avèk yon kote lè m ale, m gen dwa fè pòz m al gad televizyon la, m boste m epi yo tande, O, Carlos! W ap manje? Oh Carlos w ap manje? Oh la m santi m gade m dèfwa m konn sou fè kapris wi. M ap manje non madam Emma. E m konnen l s on bon moun li p ap kite m ale san m pa pran anyen. Ou wè l di w ah Carlos monchè oh pa fè m wont. E mwen m se sa m ap tann nan kè m epi gaz la pran pare m wi. Epi misye ap di m pa pale menm devan Bondye la gade wè tout bagay sou dosye epi. E sa m ta fè la? Si m fè la, Kèt, non. Ban m poze m la byen petèt lè m tande yo bay kou an, m a jere sa. Talè Ani, kote w sot la a? Manman se kay yon zanmi m te ale wi. M te voye w? Se yon liv m t al dèyè prete nan men l wi manman. Bon kot liv la a? Lè m rive m pa jwenn li. Paran yo pa ban m liv la. Ou t al mache e librèz ou ye. Bon m di w Ani, sa je w genyen l wouj konsa? E pa Ashley a manman poutèt m pase m pa salye l kounya la li pran m e pa de souke l pa souke m li manke chire rad la sou mwen wi. Ashley sa se pa tonton li ye? Sa k Ashley a? Kon fwa m di w kite maledve. Manman li pa tonton mwen menm nan kounya la ou pran kot Ashley tou. Oh Ban m di w Annie, pwoblèm mwen menm a Ashley, se pwoblèm pa nou. Se granmoun nou ye. Ou menm se pa timoun ou ye. Bon l te bat ou manman. Ou fout maledve twòp. Lè m fout ap pale w pa fout reponn mwen. Mache.